Bondye. Sidon, ou pral rele manman m, pou al di manman m men kisa m ap fè, ki jan de moun ou ye. E pou te swadizan di w se zanmi m, e pa vre? Se pa zanmi m ou te di w ye? Se pa zanmi m? Julie! Sa k gen w ap rele Julie a? Sa w gen pou w di a? Ke m mande Bondye m mouri. Ke m mande Bondye yon pyè loray boule m kote m kanpe a la m ap fout koupe kou jodi a pou m fè kite lang long. Julie! Bann levanjil tripotay, bann rèsèlè, bann Julie! Fèmen dyòl ou m pa mande. Kiyès ki se zanmi w M pa fout bezwen w kòm zanmi. Julie pa zanmi m pa t ap janm fè yon bagay konsa. Si w te konnen se zanmi w m te ye, gen bagay ou pa t ap janm fè. Afè w al oze di manman m men kisa m ap mennen, men ki vi salte, ou fè manman m nye m, pa vre? Ou fè manman m nye m, pa vre? Julie! E pa sa w fè? Julie! Ebyen kòm se nye ou ka fè manman m nye m, men jodi a se dènye jou. M ap fout tiye w, premyèman, paske ou te di m te nan salte ou te la. Dezyèmman, m ap tiye w paske ou fout fè manman m abandone m. Se pa sa. Julie! Tande w ap vin pale m de Jezi. Julie! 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 Jezi! Jezi! Kot ti kaka fè la? E jounen an p ap pase pou m pa pete fyèl malpwòpte a. Fèmen la! Pa pwoche! Kase tèt ou nan lakay ou! Julie. Kounye a Julie rive fen. Li te konn ap fè tout bagay pou mwen. Achte bèl mayo, bèl chemiz. Se vre tris. Sa k pase pou w ap kriye a? M byen kontan w vin la, paske si w pa t vini, se mwen k t ap rive lakay ou, malgre w pa t vle tande m. Gen anpil bagay ki pase ou pa t konnen, men se mwen ki pou di yo. Demwazèl la ou te wè ki te vini lè m t ap pale ansanm avè w la, apre tout bagay sa yo li te fin tande ke w ansent pou mwen an, li arive. Li arive tiye tèt li. Jan m tande a, e tèt li l tiye. Demwazèl sa, li te jwe yon gwo wòl pou mwen nan vi m. Li te konn fè anpil bagay pou mwen. Kòb ou te konn wè lè ou mande m li, m ap ba ou yo wi. Toutan lè m ap di w m ap soufri plis, m ap soufri plis. Se pa t vre cheri. Se te demwazèl la ki te konn fè tout bagay pou mwen. Lè l ban m kòb yo, m pote yo ba ou, se paske m te renmen w. Men li menm m te avèk li, se paske m konnen m te ka benefisye yon bagay nan men l. Men vrè lanmou m nan cheri se te ou menm. Sa fè m mal. Li pèdi nanm li. M te plis renmen pou l te repanti. M panse nan sitiyasyon ke nou jwenn ou an la se pou mwen ou t ap bay tèt ou tout pwoblèm sa yo. Epi se pou demwazèl lan ki mouri. Non cheri, se paske ou pa vle padone m. E poutan m t ap fè tout efò sa yo, e pou ou m t ap fè yo. Ou vle m padone w? Wi cheri, paske se ou mwen vle. E si toutfwa ou pa padone m, m ap retire men m. Se vre? Paske mwen renmen w, m pran anpil wont pou ou, m pran anpil imilyasyon. Gade kisa ki vin rive m. Ou vle m padone w? Ou wè demwazèl la al kenbe m. Apre ou fin vire a, li tèlman bat mwen, m pa ka fè anyen. Se akoz de li. Cheri, mwen mande w padon ankò. Se pa t sa mwen te swete. M te swete gen yon bèl vi ansanm avè w. Kote pou m pa t al nan lòt fi ankò. Pou n ap pèsevere ansanm. Pou n ap bay levanjil la ansanm. Kote pou non m p ap site lòt kote. Men sa k rive a cheri, e pa fòt mwen. Se paske m pa t gen mwayen pou m te reponn ak bezwen w. Men Djoulie li menm, li gen manman l lòt bò, li gen bagay nan men l ki t ap ede l. E tout sa l t ap ban mwen yo cheri? Si l achte yon rad pou mwen, li rete pou mwen. Men si l ban m kòb, men se ou menm kote w t ale. Cheri mwen mande w padon. Ban m di w ti Madis. Aprè tout sa w fin di, m pran san m pran kò m pou m tande w. Dayè m on ti jan konprann ou. Malgre tou se wòl visye w t ap mete deyò a. M te panse se ansanm avè m sèlman w te move menm nan. Epi te fè l padon. Kòm m toujou tande pwovèb la di, pa gen moun ki pafè. Tout moun nèt nan lavi sa fè. Bondye ki Bondye li pa gen, li pa mwen menm ki lòm. Ok, mwen chwazi padone w. Men. Kisa cheri? Mwen chwazi padone w. Ou padone m cheri? Wi. Mèsi cheri. Paske ou konprann mwen. Sa p ap pwodui ankò cheri. Kounye a, nou pral mande Bondye padon. N ap repanti pou n chanje vi nou. Pou nou soti nan vi sa a. Paske li pa bon pou nou. Aprè sa cheri, pou nou planifye. Men ok cheri. Bon, antouka, mesye dam mwen yo, m konnen kanmenm, kanmenm, nou pral separe paske nou pa ret lakay mwen vre, chak moun ret lakay pa li. Nou konn ki konsèy m pote pou nou? Ou wè kòman legliz la ye, yo pa repouse l. Paske Jezi pa ansent lan, ou konprann? Byen ke sa fwase pou pati paske lari gentan konnen l e avan nou prezante sa legliz la nou kite lari gentan konn bagay la. Mesye dam mwen yo, yo konnen, tout moun ka konnen lè nou peche. Se pa yon moun ki konnen lè nou pa dòmi. Ok Satan te konnen Moyiz te peche, men li pa konnen lè Moyiz te padone. Sa vle di nou pa ka nou pa la pou nou jije. Mesye dam mwen yo pran tèt nou. Jan wè m kanpe avèk nou m ap kontinye kanpe konsa. E m panse legliz la p ap lage nou tou jis pou maryaj mwen an ka fèt. Tout moun se sa n ap priye pou timoun nan fèt anvan maryaj. Paske se pa djab ki bay pitit se Bondye ki bay pitit. Djab pa konn bay. Aprè tou manman, fòk nou di yo, se pa pèp ki bay pitit. E pa bliye sa ke nou fè a. Nou te, malgre nou te konn ap tande prèch, tout prèch nou te konn ap pran, nou te jis pa sede, kòmsi yo pa antre nan nou menm. Egzakteman. Li retire li, wi, egzakteman, se sa. Nou p ap resevwa sa ke yo te ba nou an. Men pa bliye, fòk mwen ba nou verite a, n ap peye konsekans lan. Dakò? N ap peye. M pa di sa pou m pè non. Men Bondye ap toujou, lè ou wè moman yo difisil, se pou nou menm pou nou gen espri disèneman pou nou di Bondye padone nou, padone nou pou l ba nou fòs pou nou pran jis pou nou pa chite. Dakò? M pa jije, m pa di anyen. Men m kwè e nou pral fè yon bon kretyen kounye a. Bon kretyen ke nou pral fè. Nan non Jezi. Egzakteman. Paske fòk sa te pase manman. Wi. Fòk sa te pase pou nou te konprann kòman sa k ap vini. Wi, se sa l ye. Ok. Men, aprè tout sa ki fin pase yo, m deside chanje lavi, m repanti. Paske nan pozisyon m te ye a, se pa yon bon pozisyon. E Bondye tou pa renmen pozisyon sa a. Wi, menm tou. E pou jan, e pou n ap pèsevere, m te vin lage bay. E kounye a m pral pran levanjil la pou serye jan m te ye ankò. M ap pèsevere, m ap preche, dirije jan m konn fè a, al fè evanjelizasyon pou m fè travay Bondye a. M soti nan sa nou ye a. Paske nou konnen nou toulède a nou peche se vre, devan Bondye e pou asanble a tou, daprè règ ki te genyen, disiplin yo, mwen menm avèk sèvant la nou konnen nou vyole yo, nou peche. Ebyen kounye a nou pral priye Bondye, n ap konfese pou n mande padon epi pou nou fè travay la ansanm. Wi sè. Mèsi pou konsèy la. Ben ok sèvant. Dakò. Ann fè. Deja nan san m ap avanse. Depi m deja nan san m ap avanse. Bòt mwen byen lase nan pye m, dyòl la m deja sou mwen. Mwen se yon vayan dyòl la nan lame Kris la. Depi m deja nan san m ap avanse. Depi m deja nan san m ap avanse. Bòt mwen byen lase nan pye m, dyòl la m deja sou mwen. Mwen se yon vayan dyòl la nan lame Kris la. Depi m deja nan san m ap avanse. Depi m deja nan san m ap avanse. Bòt mwen byen lase nan pye m, dyòl la m deja sou mwen. Mwen se yon vayan dyòl la nan lame Kris la. Depi m deja nan san m ap avanse. Depi m deja nan san m ap avanse. Bòt mwen byen lase nan pye m, dyòl la m deja sou mwen. Mwen se yon vayan dyòl la nan lame Kris la. Depi m deja nan san m ap avanse. Depi m deja nan san m ap avanse. Bòt mwen byen lase nan pye m, dyòl la m deja sou mwen. Mwen se yon vayan dyòl la nan lame Kris la. Depi m deja nan san m ap avanse. Depi m deja nan san m ap avanse. Bòt mwen byen lase nan pye m, dyòl la m deja sou mwen. Mwen se yon vayan dyòl la nan lame Kris la. Oh, depi m deja nan san m ap avanse. Bòt mwen byen lase nan pye m, rad sòlda m deja sou mwen. Mwen se yon vayan sòlda nan lame Kris la. Amèn, alelouya. Au nom de Jésus. Oh, non pas à nous, non pas à nous, Éternel, mais à ton nom de gloire, à cause de ta bonté, de ta fidélité. Père, Paul l'a dit que tu nous as donné le pouvoir de marcher sur les serpents, les scorpions, sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Père, se sa w di nan pawòl ou, Père Tout-Puissant. Alléluia. Ou di nan pawòl la, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents. Ou di, alléluia, tout pouvoir m'a été donné sur les cieux, dans les cieux, sur la terre et sous la terre. E avan w ta prale syèl, ou te di nou pou nou rete à Jérusalem jusqu'à ce que nous recevoir la puissance d'en haut, dans le ciel, jiska w ban n pouvwa, manda ak otorite Pou n mare tout dyab ki anpeche lòm viv byen sur la terre. Tout ce qui en tant qu'ambassadeur, Père Tout-Puissant, Parole la di ke vous êtes des dieux. Amen. Nou antanke Dye sur cette terre, Seyè, piske nou gen pouvwa, nou gen manda, nou gen otorite, nou gen pouvwa, Seyè, nan lè sa, nou pa konn kote, alelouya, kay la mare, nou pa konn nan ki chanm kay kote yo anfème l la, men nan lè sa, Seyè, nou pwoche devan twòn ou, Seyè, nou vin mande w, alelouya, yon liberasyon pou nou, yon liberasyon kote li a, nou deklare se pou la libere de tout demon ki kenbe l an kaptif, se pou, alelouya, se pou la libere de tout enfimite dans le nom de Jésus, kèlkeswa chenn ki te kenbe l la, se pou yo kraze, se pou yo kase, se pou yo brize, kèlkeswa kòd ki te mare l la, se pou kòd sa yo kase dans le nom de Jésus. Nou deklare le feu et le sang de Jésus nan kote ke li ye, nou deklare dife nan, alelouya, kote ke li ye, nou deklare le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus dégage, le sang de Jésus dégage, le sang de Jésus dégage, le sang de Jésus du feu, le sang de Jésus du feu, le sang de Jésus wòch, le sang de Jésus missile, le sang de Jésus bon, le sang de Jésus, le sang de Jésus, se pou san Jezi la libere l kote li a, se pou san Jezi la mete l deyò kote li a, piske pawòl la di, le sang de Jésus parle plus fort que le sang d'Abel. Nou deklare nan lè sa, se pou san Jezi pale an favè ka la. Le sang de Jésus, le sang de Jésus du feu, le sang de Jésus dégage, le sang de Jésus liberté, au nom de Jésus. Amen, alelouya. Kounye a menm, m gade m wè gon pòt ki kraze. Kounye a menm, m gade m wè gon chèz ki pete. Kounye a menm, m wè gen yon sèpan, alelouya, ki koupe. Kounye a menm, m wè kaba kabaya. Au nom de Jésus, kounye a mwen la, kounye a mwen la. Mèsi Jezi, mèsi Jezi. Alelouya, mèsi pastè, alelouya, pou fay la, mèsi Jezi, mèsi Jezi, oh gloire à Jésus. Gloire à l'agneau, gloire à l'agneau, gloire à l'agneau. Alelouya. Amen. Qui est assis sur le trône et à l'agneau, soit la louange, l'honneur, la gloire. Amen. Amen, chéri. Pou retire lajwa. E se sa m te toujou di. E sa m t ap mande Bondye tou, pou l te chanje w. Paske kounye a gade kijan w ye cheri. Wè sa gen lanmou. Wè la, kounye a n ap chèche yon fason pou nou modèl pou legliz la. Pou lòt ti jèn k ap vini yo, pou yo pa tonbe nan menm sa nou te ye a. Pou yo chanje vi yo. Pou yo wè jan n ap viv, pou yo menm pou yo ka gen yon bon vi konsa. Wè la, Bondye pran pa nan relasyon nou, paske nou repanti. Kounye a la, sa n ap fè yo, nou p ap fè yo andeyò de Bib la ankò. N ap mache sou prensip nan sa Bib la di a. Kounye a la, se bèl vi. M kontan m wè jan w ye a. Se sa m te swete, pou m gen madanm mwen bò kote m. Enben, depi tan, e ou menm wi k ap plede fè m fache. Enben cheri, ou konnen lè Satan ap antre nan tèt ou, pa gen anyen Satan pa ka fè cheri. Men m konnen Bondye tou pwisan li menm. Antouka cheri, m kontan wè nou sot sèvis, nan sèvis la la nou sot priye kounya nou prale. Ya, paske m resi retwouve lanmou. Ok cheri. Ayy tout glwa pou Bondye. Kounya pou m pa ta di se sèl lanmou Bondye mete a kap rete. Gade zanmi m, dèfwa Bondye konn fè w pase pi move eprèv la, jis pou w ka twouve bonè w. Ou menm ki pa konprann ou tou pa pase nan eprèv la. Kounya sa k ta di se ti bwadis avèk Jezila ki te chen manje chen, ki vin konn sa rele gou lanmou, ki vin tounen de ti pijon kounye a. Ay! Hum! Ou menm zanmi m, frè m, aprann mande Bondye espri disèneman lè ke nou wè des choses absurdes, bagay ke nou pa konprann nan vi nou k ap pase. Aprann mande l, kisa k ap pase m papa? Aprann envoke l nan pwoblèm nou yo tande, jis pou nou pa rate okazyon. Hum! Kontinye beni Bondye tande. Kontinye envoke l nan pwoblèm nou yo, lè ke nou pa konprann yo, jis pou n pa rate okazyon. Bondye beni w. Mwen beni andedan. Bonswa, Carla, kòman ou ye? M rayi lè w konn ansanm avèk mwen w ap di m bonswa. Ou fè kòmsi w pa konn sa ou fè. M rayi ipokrizi sa w gen lakay ou a. M rayi trèt sa ou gen lakay ou a. Ebyen jodi a, Brini, se towo kontre. Tande sa m di w la, m pral fè w konn kiyès m ye jodi a paske m te di w kèlkeswa travay m ap fè yo gate depi m jwenn ou sa m bliye m p ap fè w. Brini, kisa m te di w? Sonje m te di w pa isi aksyon pou se fè a. M pa di w pou pèpè kite m pwòp nan bouk isi, pou chak travay m ap fè, pou y ap pede gate, ki derespektan sa, hein Brini? Èske se towo ou towo konsa? E pa ou k towo a, se Letènèl ki towo a, ebyen Brini se jodi a m pral konnen kiyès ki towo a, kiyès ki Letènèl la. Se sa m pral fè? Ebyen w pral konnen. Asepte Jezi tande. Gwo lwa m yo, kote w ye? Soti kounya. Ayibobo nou kay la. Espri nan dlo yo. Espri sou pye bwa yo. Marasa m yo kote nou? Se pou nou soti kounya la. Paske sispèk chak travay m fè, jèn gason isi soti pou yo gate l nan men m. Fè m konnen nou gen pouvwa kounya la. Se pou nou disparèt vini kounya ban mwen la. Brini! Le sang de Jésus! Sonje m di w, si w ap sèvi yon pèp la la, si w pa poze w, Letènèl ap pete fyèl ou. Ki derespektan sa, sa vle di w pi fò pase m Brini? Ou pa ka pi fò pase m. Lwa nan bitasyon m yo, soti! Lwa nan bitasyon m yo, Brini! Sang de Jésus! Sa la sote m pou konvèsyon. Si w pa vle pou w trepase konvèsyon. Le sang de Jésus! Le sang de Jésus! Le sang de Jésus! Kala? Kala? Pase lespri kala lòd pase moute kounya dans le nom de Jésus se pou lespri w antre sou kounya dans le nom de Jésus Kala Kala. Sa m ap fè atè a la? Kala, m kontan lefètke Lespri antre sou ou. Se jan m te konn di w lan wi. Imedyatman ou pa gen Jezi, dyab vin gen aksè avèk kò l, ka posede w, fè sa ke li vle avè w. Gade yon bèl tifi tankou w, ou fin lekòl, ou ta dwe nan fakilte, poutan dyab pran w li fè w mete vye rad, vye mouchwa nan men w, li fè w ap fè moun mal. Ou pa twouve sa biza? Yon jèn fi tankou w ta dwe ap bay Bondye glwa, poutan yon dyab fè w ap mache avèk mouchwa, pye atè, ap fè moun mal. Se pa ou sa. Ou pa ta dwe ap viv konsa. Li lè pou pran tan avèk, li lè pou pran yon desizyon avèk li. Pa konnen si jodi an, si w ta vle fè sa, kite Jezi antre nan vi w, pou ke l kapab fè de ou yon moun meyè. Sa vle di Brini, se ou k lage m atè a la? Se pa mwen. Se jis sa ki te nan ou a ki t ap konbat sa ki te nan mwen. Men sa ki te nan mwen an pi fò epi l pi di. Antouka Brini, m mande w eskiz, m mande w padon pou tout sa, kòmsi m te konn ap fè w, chak lè m nan wout, ou nan wout, m te toujou ap atake w. Men se pa mwen ki te konn ap fè yo ak pwòp tèt mwen. Se sa k te konn avè m yo. Mwen se ke yo te pi fò pase w. M panse ke m te ka detwi w, men lè m vin reyalize, mwen genlè ta sanble sa k avè w la, li pi fò pase m. Se vre w te konn ap di m yo, men m pa t kwè yo. Sa k te nan tèt mwen yo te koz m pa t kwè yo. M te panse yo te ka sove m, yo te ka retire m nan sa m ye a. Yo fè m fè yon pakèt mal nan bouk la. M panse yo te ka sove m, men malgre m rive sou ou pou m te fè sa pou m fè, pou m te disparèt ou, men sa ki sou ou a li pi fò pase m, men se pou sa Dini, ta sanble m ap fè menm wout avè w. Non, bon, se vrè. M kontan lefètke w pran desizyon sa. Se pi bon desizyon w te kapab pran. Si ke m wè m pa ka disparèt ou mwen se ou ki lage m atè, sa k avè m yo, yo pa ka itil mwen anyen vre. Se sa k avè w la, se li menm ki gen tout pouvwa. M ap fè wout la avè w. M kontan sa. M ap priye pou ou an non Jezi. M pa ka jete yo la non, banm yon ti kote al lakay ou pale avè m, m ap priye yo. Paske yo pa itil mwen anyen frè mwen. Pou lwa m konnen mwen ye, pou lage m atè la a. Pou m ap boule yo. Etazini, m ap boule yo. Ah Jezi ou fidèl. Sa se gwosè Bondye mwen genyen. Mwen wè gwosè papa m ap sèvi a. Dyab la te fè konplo a pou mwen. Men se li menm ki tonbe ladan. M gen rezon m pou m renmen Jezi. Fò n fon poze, wè n sot desann mòn nan, fò n fon poze. Bondye tèlman fidèl, Bondye tèlman gran, Bondye a tèlman, ou Jezi, ala bon m ta bon, ala bon m ta bon Letènèl. A rezon. M di Bondye mèsi, gade. Ou wè tout moun pran gade m legliz la. Pase yo wè m, gade m se konsa. Gade m, yo m pa konn kote m met kò m. Yo oblije ap gade m konsa. Oh sè m, kalite bagay sa le syèl fè. Men kounya, gade nou, gade, hein, tout fanmi m ini la wi. Menm avèk tout fanmi m la wi, tout moun ansanm. Di Bondye mèsi. Èske w wè kòman w santi w cheri? Oh! M santi m byen, ou konn kote m santi m byen. E m regrèt tout lè ou t ap di m. Pran Jezi, pran Jezi. M te konn ap souke mouchwa sou ou, m te konn ap rale mouchwa sou ou, m te konn ap rele lwa. Men si m panse kote m te ye a, m panse ke m te ka pi mye ke sa. E poutan, se nan mal m t ap fouye tèt mwen. Se nan yon twou m t ap, e kòmsi twou a te gentan fèt, se sèlman tèt mwen m potko lage ladan l. Mesi pou mwen kote m soti jounen jodi a. Sa e Bondye ki pran m. E Bondye ki rele m. Paske lè ke ni Saprieda ni ou menm ap di, matant, sè m, fò nou konvèti, fò nou fè frè Brini ankò mesye. Mezanmi pou dega m fè pou joure m joure frè Brini. Mesye, lè m ap fè sèvis, maladi m nan badji, bagay, bagay ap pede gate men se Bondye, Bondye ki te bezwen pran m ki fè chak sa m t ap fè yo gate. Se bon mwen si m pat Si Bondye pat rele m pat epi m te fè tèt di kote m te ye a m tap mouri tè konsa m tap gentan antere men pou kote m mare en kwè Bondye al demare m m antere l al de antere m epi li foure m andedan legliz wè nanm sa li te bezwen l li te bezwen nanm nan si l pat bezwen nanm nan nanm nan tap ret kote l te ye a vwala vwala ebyen nou se lè mandatè de Dye. Oh, Yes, exactement. Nou se mandatè Bondye. Wi. Se sa. M pap janm bouke woule. Mwen menm sa m ap di, sa m ap di m gen pou m mache nan tout bouk la, pou m fè moun yo konnen se Bondye ki Bondye, se Bondye ki Bondye. Amen, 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 amen. E wè sa w di a la, gade. Zanj yo ap fete. Oh, pou yo gade pou yo te wè gwo manbo zòn nan men kounya se sè levanjil, sè legliz. Yo pa menm fè l la ankò. Yo pa di non, m pa kwè, m pa kwè. Antouka manman, menm si. E se kounya Bondye pral ba w pouvwa Bondye gade. Se kounya Bondye pral ba w don, reklame don sa Bondye pral ba w. Jan ke w wè l te fè m te leve timoun nan. Se konsa tou l ap fè w leve, l ap fè w leve menm moun ki pral antere. Se konsa. Kounya mwen menm. Sèl sa map di nou, nou konnen mwen m poko twò fò nan bagay la, fòk nou toujou ansanm avèk mwen, nou toujou ansanm avèk mwen, banm.